Nan non tout lespri ginen yo, m salouwe nou, m salouwe nou, m salouwe nou 3 fwa ankò. Mwen se Sephora Valery. Mwen se atis k ap evolye nan koze tanbou. Epi mwen se chantèz k ap evolye nan yon gwoup ki rele Magounda. Mwen se tou pwofesè tanbou e an menm tan etidyan. Sa nou panse de sa? M ap etidye tanbou nan atelye tanbou plen minwi, men tou m se youn nan pwofesè k ap fè kou, sitou pou timoun sou koze tanbou, ni nan pati teknik epi pratik. Jan mwen te di nou talè a, mwen se yon chantèz k ap evolye nan gwoup Magounda. Magounda s on gwoup fanm k ap travay nan sektè rasin nan, pli presizeman sou koze tanbou, chan tradisyonèl epi dans. Magounda vle mete an valè kilti an atravè tout sa ki fè pati de li, sitou chan, tanbou epi dans, rad n ap mete sou nou ann Ayiti. Magounda ap patisipe nan yon pwojè ki pote non AFPA. Kisa AFPA ye? AFPA, pou n defini sig lan, se Atis Fanm Pote Ayiti, jan nou ka wè sa nan banè ki dèyè m nan. Travay AFPA ap fè a, se ankadre tout fanm ki fè pati de sektè kiltirèl la, swa dansèz, chantèz, epi tanbouyèz tou jan l ap fè avèk Magounda. E nan pwojè sila, anndan Magounda, nou jwenn kèk atis k ap patisipe avèk pwojè AFPA, ki se mwen menm Sephora Valery, kòm chantèz epi tanbouyèz. Nou genyen tou Celiva, ke tout moun konnen kòm yon gran tanbouyèz. Nou genyen Rebecca Pierre, Monica John Lewinsky. Gen kèk dansèz epi chantèz. Pwojè AFPA, li vle vize enklizyon. Lè mwen di enklizyon, se fè tout moun rantre nan ben kiltirèl la. Paske se pa sèl moun ki dote de tout fakilte yo ki nan mond kiltirèl la. Nou gen tou moun ki avèg, nou gen moun ki pa byen wè yo, nou gen tou moun ki fè pati de fanmi LGBT yo ki ap patisipe sou pwojè sila. Pami avèg sa yo nou gen Bedjo, ke nou tout konnen kòm sou non Bedjoanne, ki se yon militant nan koze enklizyon, nan koze dwa moun, sitou pou avèg avèk moun ki pa byen wè yo. Teknoloji jwe yon gwo wòl nan lavi m antanke non-vwayan. Pa egzanp, ann di telefòn mwen. Telefòn mwen, mwen gen yon lojisyèl sou li ki pale. Donk, sa vle di ke m pa bezwen moun ki pou li WhatsApp pou mwen, m pa bezwen moun ki pou li email pou mwen, m pa bezwen moun. Telefòn nan prèske sèvi m. Travay Magounda genyen sou pwojè AFPA a. Travay sila vize fè limyè sou tout zèv Magounda li menm genyen aktyèlman e li te genyen avan. Men tou, pou fè limyè sou chak grenn moun k ap evolye nan gwoup la, tanbouyèz tankou chantèz. De chantèz ki genyen k ap travay sou pwojè sila, se mwen menm Sephora Valery jan m te di nou, epi Vanessa. Pa pote panye nan do mwen, a kouzin o, pa pote panye nan do mwen, pa pote panye, mwen pote. Pou pwojè sa a, genyen de aspè. Gen aspè pou mete an valè travay Magounda ap fè nan sosyete a, men gen aspè tou pou nou gen mèsi yon gwoup ki t ap fè menm travay sa a, ousinon yon travay ki apeprè l. Ki sa k gen mèsi a? Gen mèsi yon atis ousinon yon gwoup, se respekte travay li t ap fè nan sosyete a, swa avan nou, ousinon l ap fè kounyela, men ke l gen lontan ke l ap fè. E Magounda chwazi gen mèsi yon gwoup ke nou tout te gen dwa konnen ki rele Vodoula. Vodoula s on gwoup. jwe tanbou epi chante chante tradisyonèl. Pou moman, yo yon ti jan rete aleka de sosyete a pa rapò avèk pwodui ke yo pa fè kèk tan, men vodou la toujou egziste nan sans zèv li yo. Se pou sa Magounda vle pote pou nou travay sila ke vodou la li menm t ap fè sou koze tanbou epi chan tradisyonèl. Pou sa, nou gen Mèsi Vodou la, non sèlman pou n montre ke nou bay travay sa valè, men pou n mete plis limyè sou travay sa e pou nou makònen travay n ap fè a ak travay li. Aspè gen mèsi a pa gen sèlman sa. Li genyen tou pou ede atis sa yo yo menm ki te genyen yon ansanm travay ke yo te fè, ke sosyete a potko byen makònen ak yo, potko byen konnen, pou yo mete limyè sou li. Nou menm gen pwojè pou nou monte sèn atis ke nou jwenn yo, sitou nou menm nan Magounda ki chwazi vodou la. Nou gen pwojè sa an kou. E lòt aspè pwojè a, se pote travay Magounda ap fè, jan mwen te di nou, bay tout popilasyon an. E sou sa, nou genyen nan pwojè AFPAB de mizik ke n ap benefisye, e nou genyen tou yon ansanm de privilèj ke nou jwi, tankou dosye atistik, nou genyen tou de fòmasyon ke nou swiv sou dans, yon fason pou amelyore nou plis nan koze sans ritmik, epi fè nou konnen kòman rit yo nou jwe a, kòman yo danse. Yon bagay ki ase senp. E nou genyen tou pou nou fè travay pa nou avèk kèk moun ki sou pwojè a, tankou jan m sot pale nou, genyen yon aspè enklizif nan pwojè sila. E aspè sa a, Magounda ap travay sou li. Ki travay nou gen pou n fè? Nou gen pou n fè yon kout tanbou enklizyon avèk moun ki pi vilnerab yo, ke nou menm nou pa wè nan sosyete a menm jan ak tout moun, men ki se menm jan, ki menm jan a nou tout, ki gen menm kapasite a nou tout pou yo aprann. Lè m vle pale de moun sa yo, nou gade yon kategori byen presi, ki se moun ki pa byen wè yo, avèk moun ki pa wè ditou yo. Nou gen yon travay tanbou ke nou pral fè ak moun sa yo, kote n ap fòme yo, non sèlman pou yo konn tanbou, pou yo konn chak rit ki genyen, son de baz yo, sa se son aspè teknik e pratik, men tou sou aspè teknik, kote yo pral aprann pou yo fòme lòt moun. Fòme moun ki nan menm kategori ak yo, e fòme moun tou ki jwi de tout kapasite yo. E se travay sa ke Magounda li menm ap pote. Lòt travay ke nou genyen pou n fè avèk vodou la, se pale avèk chak grenn moun ki te fè pati de vodou la, sa nou jwenn yo byensi paske gen yon pakèt ki pa an Ayiti. Men a moun nou jwenn yo, nou pral pale avèk yo pou n konnen kòman travay la te ye. Èske travay la te fasil, tout difikilte ke yo te jwenn, zèv yo, tout sa yo menm yo te pote nan djakout yo. Epi pou n gade jouska kounya, ki sa yo pote nan djakout yo? Èske yo anvi fè yon patenarya avèk nou? Paske se youn nan anvi ke nou genyen nan Magounda sou pwojè AFPA. E tou, lòt travay n ap gen pou n fè, se mete an limyè, jan m te di an, tout travay moun sa yo te fè pandan peryòd yo menm yo te an kominikasyon nan mond kiltirèl la avèk popilasyon an. Kidonk, pwojè AFPA li non vize pou li bay fanm plis valè nan koze kilti, men tou kreye yon sistèm rezotaj pou ni sa k te la, ni sa ki la, ni sa ki gen pou vini. Saloue tout moun, non pa m se Bedjoanne Sulface. Mwen se éducatrice de formation, mwen se non-voyante de condition. Donk, m ap travay nan domèn enklizyon depi 2010. Donk, mwen nan SHA, Société Haïtienne d'aide aux Aveugles. Yo, m gen anviwon 13 an nan SHA. Donk, mwen travay kòm pwofesè itinerant e mwen travay kòm kowòdonatris de pwojè sou enklizyon. E anplis, mwen se prezidant FACHA, ki se Femmes Haïtiennes Aveugles en Action. Ki fè ke mwen dakò kolabore sou pwojè AFPA, se kòm ankadrez sou koze enklizyon. Donk, mwen gen yon prensipal wòl, yon prensipal travay pou nou fè sou koze enklizyon an. Tankou kisa? Tankou sansibilize atis yo, atis ki pa genyen andikap yo, pou yo kapab travay avèk atis ki genyen andikap yo. Nou gade sosyete nou an, nou wè ke nou pa ka di nou pa konnen gen atis ki gen andikap. Men anpil fwa yo ap evolye dan dè sfè pou kont yo. Men mentnan, youn nan wòl ke mwen genyen, se fè raliman sa a, se fè ke li posib. Donk mwen pral prezante nou 3 atis ki ap viv avèk defisyans pandan nou nan pwojè AFPA a. Yo ke mwen menm pèsonèlman mwen rive fè travay ansanm. Pa egzanp, nou genyen Sendy Pierre Louis. M ap kouri, m ap kouri. Epi pandan m ap kouri konsa. Ki se yon kontèz ke anpil moun konnen nan sitou nan koze enklizyon, k ap travay. Sendy, anpil fwa, li pa soti andeyò de, kòmsi de pwojè ki monte espesifikman pou moun ki gen defisyans. Anpil fwa, se avèk, se konsa li jwe. Men mentnan, gen enstitisyon ki kòmanse fè l. Men AFPA, n ap kontinye avèk travay sa a. Tankou li genyen pou l gen yon bèl aktivite la, ki se madi. Pou chan vodou avèk Sephora. Lè Lò Félix fin tonbe, lè pa gen moun nan sous la pou l al pran dlo. Paske depi yo rankontre avè l sèlman, l ap gen pou li pale nou de kont e l ap gen pou l jwe. E anplis, l ap genyen, nou genyen Ronald Vital ki se metè an sèn k ap gen pou l travay ansanm avè l. E gen lòt atis, medam fanm yo k ap gen pou chante, de twa bèl chantèz k ap gen pou chante nan aktivite sa a. Nou genyen yon dezyèm moun ki se Raphaël Franzy ki se yon non vwayan. Donk li se yon avèg, donk li pa wè ditou. Men li se yon kibòdis. Lè mwen menm mwen te ap gade kiyès pou m mete sou pwojè sa a, mwen te panse avè l. E mwen te panse a Claudette avèk Ti Pierre ki Claudette pa t gen okenn andikap, li te yon chantèz, epi Ti Pierre te yon kibòdis. Donk, se te yon alyaj ki te fèt trè byen, moun yo te chante trè byen, yo te jwe ansanm, e yo prèske fè le tour du monde ansanm. Donk, m t ap reflechi, m te wè, fòk m al chèche Maestro Franzy. Men mentnan, e se pa t yon travay ki te osi fasil pou te rive sansibilize atis yo, medam yo ki pa gen andikap yo, pou yo jwe ansanm avèk li. Men mentnan, avèk sansibilizasyon, travay ke mwen rive fè, donk yo dakò, e nou gen bèl repetisyon k ap fèt e m santi ke gwoup la kontan Maestro Franzy k ap jwe ansanm avèk yo. Nou genyen ankò kou tanbou ki pral genyen an. Sephora te fè yon ti pale de li, men se vrèman de teknik e de teknik denklizyon e Magounda jwenn yon fason atravè kou tanbou sa pou yo aprann konnen moun k ap viv avèk yon andikap vizyèl yo. Nou gen plizyè medam nonvwayan plis malvwayant ki pral jwe, ki pral aprann jwe tanbou e ki vrèman enterese, ki vrèman chofe, k ap tann jou sa a. Donk, se yon fason pou ke AFPA, nou menm, nou kontinye sansibilize atis yo pou nou travay ansanm. Nou genyen tou yon kou chan tradisyonèl k ap gen pou fèt. Se moun ki gen andikap, moun ki pa gen andikap, tout moun k ap chante ansanm. Donk, nou twouve ke travay sa a, se pa t yon travay ki fasil, men se yon travay ki enpòtan e ki nesesè. E anplis, mwen menm kòm ankadrez, mwen genyen pou mwen fè de fòmasyon. Fòmasyon sou kisa? Sou teknik denklizyon. Pa egzanp, si nou genyen, n ap envite lòt moun yo ki pa gen okenn defisyans yo, nou vle pou piblik sa, de piblik yo rankontre pou yo travay ansanm, men nou dakò fòk yo gen fòmasyon. Pa egzanp, sou kijan pou yo mache avèk yon moun ki gen defisyans, sou kijan pou yo mete yon moun ki gen defisyans chita, sou teknik, pa egzanp, tanbou yo. Se pou sa ke nou genyen yon moun ki wè, yon moun ki pa wè. Nou genyen, nou fè piblik yo travay ansanm. Donk, se vrèman, vrèman, vrèman yon bagay ki enpòtan, donk, pou nou, nan domèn atizay la, pou nou fè piblik sa yo, yo rankontre, e mwen si ke pwojè sa a, se vre AFPA ap kanpe, men li p ap rete la. Nou swete ke gen lòt atis ki nan mitan nou, ki nan mitan sektè moun andikape a, ki gen lòt defisyans, k ap genyen posibilite alavni pou nou travay ansanm. Bonswa ak tout moun k ap gade show sa ki rele Atis Fanm Pote Ayiti. Se yon aktivite ke nou ta dwe fè chak fwa, chak tan, chak tan gen posibilite, paske kore, kore fanm, se sa mwen menm mwen la pou m fè, kore fanm, se sa Dayana la pou l fè, se sa nou tout la pou n fè, anfèt, se pou sa malgre lapli a, mwen la pou m kore aktivite a. Pierre Loguens, donk etan done mwen se yon elèv nan atelye plen minwi, donk patisipe nan aktivite sa se yon bèl okazyon pou mwen kote ke m ap jwi moman sa, kote ke gwoup medam yo ki se Makounda ki pran nesans nan atelye plen minwi, donk se vrèman yon bèl okazyon e malgre lapli a tou, konnen Ayisyen pè lapli e moun yo toujou rete la pou yo tann kisa k ap gen e kòman ke pou yo ka jwi moman an tou. M ap enjoy. Ou ka remake sa malgre anba lapli a nou still rete la n ap enjoy. M santi m byen, m vin sipòte Magounda, m vin sipòte aktivite fanm nan. Paske lè w di fanm nan kilti ayisyèn nan li vle di yon pakèt bagay. M santi m byen, m santi m fyè. Franchman, m san mo. M san mo paske aktivite a li enkli tout moun, tout kouch. Sèt nou wè gen de atis ki gen yon andikap vrèman, men sa pa anpeche ke yo evolye nan mond atistik lan. Nou wè gen moun ki pa wè, men ki chante ase byen, ki eblouyi tout moun, sa vrèman, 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 m pa ka, m pa jwenn mo pou m entèprete l. Salouwe tout moun, mwen se Amandine Saint Martin, dansèz koregraf, direktris atistik Global Hip Hop Haiti e direktris yon pwojè ki rele Atis Fanm Pote Ayiti, ou kapab di AFPA tou. Se yon plezi pou jodi a mwen nan Zili Bar Resto ke m ap remèsye e pou mwen pale nou un petit peu de pwojè sa a. Pwojè sa a se Fonds Culturel Caraïbes Centre d'Art ki pèmèt nou jwenn finansman pou li, e se yon travay ki etann li sou apeprè 6, men ki pwolonje jiska 8 mwa. Donk nou kòmanse depi avril 2005, e nou sipoze gen kloti nou la nan kad yon gran evenman k ap fèt e sou plas Bwaye dimanch 28 oktòb 2025. Kisa pwojè Atis Fanm Pote Ayiti a ye? Se yon pwojè ke Global Hip Hop Haiti pote pou li kapab reponn a bezwen li remake ke atis fanm yo genyen, pami lòt atis dayè, nan kesyon milye atistik la. Men etan done nou wè sansibilite atis fanm yo, vilnerabilite yo pa rapò a de seri de bagay, tankou pou kenbe lonjevite nan yon karyè. Donk gon ansanm de baryè e de limit ki poze a yo menm, kote ke presyon sosyal la li pi difisil pou yo vrèman ta kapab reziste pi lontan. Pa egzanp, koze fè pitit antre ladann, koze pa egzanp pou jwenn plas ou, e yon ansanm de konpetans tou ke medam yo efektivman yo pa rive atenn, petèt paske pa mank de fòmasyon, pa mank dankadreman, e pa rapò a tout solisitasyon milye a tou nou konnen, pa egzanp nan kesyon seksis, nan kesyon pou vann kò w, nan kesyon feminis yo ap defann yo. Donk, nou menm nan Global Hip Hop Haiti, Nou di ke nou vle ankadre atis fanm yo nan 2 aspè ki vrèman, ki reyèlman enpòtan. Se dabò fòmasyon atistik yo, epi fòmasyon yo nan kesyon defann dwa moun, nan kesyon milite, defann yon kòz ki pwòp a yo menm, paske nou remake ke atis yo pafwa yo lanse yo nan de konba ke yo pa menm ka jere, yo lanse yo nan de konba poutèt yon sibvansyon ki tonbe adwat oubyen agoch, ke yo fè yon bout chimen avè l, e ki pa reponn vrèman a tout yon konesans, tout yon eksperyans teren e yon ansanm de rezo ki kapab ankadre l pou li vrèman pote kòz la yon fason ki vrèman efikas pou chanje mantalite yo, chanje pratik yo. Donk, fòmasyon atistik atis yo nan moman an se kisa? Yon atis aktyèlman ou sipoze kapab pou w kontinye nan milye atistik la, pou w fè kòb, pou w fè rekonèt ou, pou w defann tèt ou, pou w prezante pwojè w. Ou sipoze kapab monte dosye atistik ou konplè. Ou sipoze kapab gen yon dosye de près ki enteresan. Ou sipoze reyini yon ansanm dimaj, de videyo, eksetera. Donk tout travay sa yo se yon ansanm de konpetans e fòk ou gen kòb pou w fè l. Donk anndan pwojè Atis Fanm Pote Ayiti, sa nou pote kòm solisyon se monte dosye atistik yo avèk medam yo. Se yon gwo travay. Ki travay li ye? Shooting, prepare yon biyografi de manyè koyeran, paske gen atis k ap evolye depi lontan, ki menm trè rekoni, ki pa menm ka pale de pwojè atistik yo veritableman paske se van k ap bwote yo, se pwojè k ap mennen yo, se yon ide pasi, yon ide pala, yo pa ka vrèman konstwi yon idantite atistik. Donk moun sa yo bezwen vrèman yon akonpanyeman ki prèske psikolojik, antouka yon chita pale sou karyè yo, sou eksperyans yo, ki sansiblite yo gen, yo pa oblije fè menm jan ak tout moun, kisa yo vle pote yo menm. Donk sa se yon dezyèm travay. E twazyèm travay nou kapab di nan kesyon dosye atistik, se kesyon reyini dokiman yo, pyès jistifikativ. E pa egzanp, kòman pou fè pou genyen papye ministè, ministè a la kilti la, ki se yon rekonesans legal ke w bezwen pa egzanp pou patisipe nan pwojè aletranje. Bon, lè se ou menm k ap fè efò a. E kòman ou kapab anrejistre yon enstitisyon? Èske se nan ministè lakilti? Èske se nan afè sosyal? Èske se nan antrepriz, komès pou ale? E ki tout papye ou bezwen pou gen yon sètifika ki rekonèt ou kòm atis, piske nou konnen estati atistik la, li pa rekoni an Ayiti. Donk, dosye atistik sa, se reyini tout bagay ki epapiye yo, epi monte pòtfolyo pou moun nan. E pèmèt li fè entèvyou, pèmèt li rankontre medya yo. Sa se yon premye volè. Dezyèm volè nan kesyon fòmasyon yon atis, se pa egzanp, nouri entèlektyalite w, panse w, de tout sa zèv ou yo pral pote, pral charye pou moun yo. Yo bezwen fòmasyon non sèlman nan teknik atistik yo, ke se swa chan, dans, mizik, penti, penpòt disiplin ou pran an, kibò w ka jwenn fòmasyon, kibò anplis de sa w fè kòm otodidak la, ou kapab jwenn aksè a kou sa yo. Kiyès ki kapab akonpanye w de manyè pèsonèl, pèsonalize pa rapò a tip de talan w gen, pa rapò a tip de pwojè w gen. Donk sa se yon travay ki enòm. E, pa egzanp nan kad pwojè Atis Fanm Pote Ayiti, nou gen de chantez popilè ki k ap pèse, ki kòmanse pèse nan milye a. Pa egzanp, nou gen Fameuse Maud, Landy Charles, Naomi Felt, se de non ki vrèman ap site kòm atis popilè, ki gen souvan yon pakou ki kòmanse nan legliz e ki vin gen difikilte kounye an nan kesyon vrèman pouse teknik la. Nan kesyon teknik lan, yon kou chan, ki teknik ou bezwen? Global Hip Hop pote yon kou chan klasik, li pote yon kou chan vodou. Paske se de teknik diferan. Kou chan klasik lan, se avèk Madam Alzy Raucourt ke n konnen ki se yon grann kantatris ayisyèn, ki pran fòmasyon nan konsèvatwa, ki vrèman gen yon trè bòn baz, ki fè yon travay sou solfèj, sou teyori mizikal, sou istwa de la mizik, e ki akonpanye medam yo vrèman de manyè pèsonèl pa rapò a pwoblèm yo genyen, tip de vwa ke yo genyen, repètwa ki ale a vwa yo. Donk se tout yon travay. E nou gen yon dezyèm travay nan kesyon chan, se chan vodou. Aktyèlman, gen anpil atis fanm, gen anpil atis an jeneral ki vle anbrase fòlklò a, paske mouvman an vrèman li kòmanse e depi lontan dayè, men gon bèl evolisyon k ap fèt. E yo bezwen konprann fòlklò la, genyen ki atire vè vodou, ki atire vè milye tradisyonèl yo. Men, yo kapab menm genyen yon rekonesans pou yon admirasyon pou yon rèn chantrèl, pou de rèn chantrèl, pou de chantez tradisyonèl ke yo konnen. Men, kòman yo menm yo kapab vrèman apwopriye yo de vwa pa yo, retounen nan rasin sèch la, jwenn vwa lakay la. Lè w soti legliz pou chante vodou, se tout yon travay. Se yon travay dekonstriksyon mantal, se yon travay teknik vokal, se yon travay tou rankontre moun, paske li plizoumwen fasil lè w soti nan milye lakou yo, lè w gen abitid avèk vodou a, pou w just rantre ladan l. Men nou gen anpil atis ki chante vodou epi ki pa kwè ditou ladan l, ki gen yon gwo baryè, ki santi yo vrèman mare, se tout yon pwoblèm pou yo, e ke sa bloke karyè yo pou yon pakèt tan. Donk, deja se yon inisyasyon deja a vodou ke yo bezwen, yon inisyasyon a fòlklò ayisyen an, a tout konesans sa yo. Ou pa oblije al nan lekòl etnoloji, ou pa oblije al fè ENARTS. Men gon ansanm de rechèch pèsonèl w ap gen pou fè. Gon ansanm de moun fòk ou rankontre. Gen tout yon patrimwàn rasin, lè m di rasin, mizik rasin, ke se swa vodou djaz, ke se swa rasin sèch, tip de rasin ki genyen yo. Fòk ou konn istwa moun sa yo paske Histoire de la musique se tout yon chapit lè moun ap etidye mizik. Paske ou pa sèlman reprezante tèt ou, ou reprezante tout yon travay ki te fèt e fòk ou kapab vrèman entèprete yon moun kòrèkteman. Se pa annik pran zèv li epi w chante sou sèn. Fò w konn kiyès moun sa a te ye pou pote zèv li byen. Kijan w pral pote zèv la. San konte lòt akonpanyeman paralèl, pa egzanp, ki lye a kesyon senik an jeneral. Pa egzanp, yon mizisyèn, yon tanbouyèz, pou al sou sèn gen tout yon travay o nivo de jeu senik, o nivo de prestans, ki lye a pa egzanp kesyon teyat, kòman pou pale. Donk, ar yo nou konnen anndan kilti ayisyèn nan, ar yo vrèman melanje. Lè w rantre nan kesyon tradisyonèl, se danse l ye, se chante l ye, se pale l ye, se lapriyè l ye, se yon pakèt bagay ki melanje, ki makonnen. Donk, nou menm anndan Global Hip Hop Haiti, nan pwojè Ankadre Atis Fanm, nou ede yo pote Ayiti a. Paske ekspresyon pote Ayiti a, li se yon gwo travay, li se yon gwo travay ki anglobe tout bagay sa yo. Donk, se yon fòmasyon jeneralize sou sa yo bezwen pou yo aksede a kilti ayisyèn nan yon fason ki pedagojik, yon fason pou yo pa pèdi, e yon fason ki pral pèsonalize tou pa rapò a bezwen yo genyen pa rapò a pwojè atistik ke y ap defann. Genyen toujou nan kad fòmasyon yon atis, genyen tout yon rezo moun, jan m di l talè an, pou konnen, pou rankontre, dekwa pou fè kontinwite, pou transmisyon kapab fèt, pou kilti a kapab transmèt. Donk, nou genyen yon volè espesyal ki se Gen Mèsi. Gen Mèsi a, se vrèman de seri de grandèt nan mizik, e pa egzanp, e pa sèlman nan mizik, nan dans oubyen nan domèn, etan done nou plis travay avèk mizisyen e dansè e kontez. E fòk ou konn istwa moun sa yo. Rechèch, aspè rechèch la nou mete anpil aksan sou sa. E nou bat pou yo ta rankontre moun sa yo. E nou menm ale vè chèche de kolaborasyon e avèk pa egzanp e vodou la, Foula nan kesyon mouvman rasin. E pa egzanp nou genyen Cindy Pierre Louis ki son kontez. E Cindy Pierre Louis li menm, li travay sou kesyon kont. Donk nou fè l vrèman, n ap travay avè l pou se pa sèlman vin di yon kont, men fòk ou konprann kisa kont reprezante ann Ayiti. E kiyès ki te travay sou kont deja. Ke se swa nan oralite, ke se swa nan kesyon literè, sa ki ekri. Suzanne Commière Sylvain, Deïta. Fòk ou konn moun sa yo pou kapab kontinye pote travay yo. Donk se sa aspè gen mèsi a gen ladan l. Se rekonesans ke nou pral gen pou tout moun ki pote patrimwàn yo. Dezyèm volè nou genyen nan kesyon fòme atis yo, ankadre atis yo, se fòmasyon nan kad militans, nan kad pou ap defann yon kòz, nan defann dwa moun. Nou ale pou premye kowòt sa, ki gen yon pakèt atis nou charye. Nou ale sou kesyon enklizyon an dabò. Enklizyon, kisa sa vle di? Sa vle di ankadre yon seri de moun sosyete a mete chita sou kote e yo diskrimine yo, yo pa rekonèt valè yo, yo ba yon seri de, gen prejije ki frape sou yo, sou diferan baz, pa egzanp, sou kesyon kapasite fizik, kapasite mantal, e sou kesyon oryantasyon seksyèl. Donk deja nou touche de sa yo. Nou travay vrèman avèk moun andikape. Atis ki gen andikap. Nou rankontre Swanskido Jean Baptiste, nou rankontre Franzy Raphaël, Kido ki se yon bon pèkisyonis, e Frandy ki se yon maestwo kibòdis, e Cindy Pierre Louis tou ki se yon kontez komedyèn. Donk eksperyans ke nou viv avèk moun sa yo se de bagay ekstraòdinè ki rankontre yo sèlman, answit wè yo k ap pèfòme, se yon eksperyans ki make yon moun e ki fè w reyalize, kèt, gen yon pakèt bagay nou te ka fè pou nou rete vrèman soude, fè atis yo rankontre e atis andikape yo. Pa egzanp, Kido, ki di nou li gen yon grand eksperyans nan koze tanbou. Efektivman, li akonpanye, e Kido se yon chantè tou, li akonpanye atis sou sèn, li jwe trè byen. Donk, lè Kido vin rankontre Magounda nan kad koze kou tanbou enklizif, li vin reyalize, a, m ap pwofite aprann ritm yo, aprann non yo, kòman yo jwe egzakteman. M ap pou m pwofesyonalize m nan kesyon fòlklò ayisyen an. Pandansetan, m ap aprann teknik pedagojik ki pral mache pou moun ki pa wè, moun ki malvwayan, moun ki nonvwayan. Donk, li kapab, avèk metodoloji Magounda, metodoloji atelye tanbou plen minwi, pou li menm li al fè fòmasyon aprè pou moun andikape, an menm tan avèk Magounda. Donk, yo fè yon pwojè komen. E gon pakèt pwojè ki dekoule de bagay sa, gen pèfòmans k ap monte, e Kido, Frandy yo akonpanye Landy, Naomi e Fameuse sou chante ke y ap gen pou chante sou Carole Demesmin, Ti Kòn, eksetera, tout yon repètwa. E nou konnen ke yo te gen yon gwoup, e yon gwoup moun andikape ke yo vle remete sou pye. E Kido te t ap temwanye nou lè n te rankontre avèk li, ke li te kòmanse, li fè yon premyè ane ENARTS. Men, evidaman, moun yo ba l yon pakèt pwoblèm, yo fè l konnen ke l p ap kapab swiv kou yo, paske yo pa gen pedagoji pou li, etandone ke l pa wè, donk, li p ap ka kontinye, piske se yon lekòl teyorik, donk, eksetera. Pandansetan, se jis son pwoblèm dentegrasyon, son pwoblèm de metòd, son pwoblèm de teknik. Al chèche kò nou, konnen kijan moun sa yo kapab fè inivèsite, paske gen ki fè inivèsite ki rive trè wo. E m pa raple m non dam sa egzakteman, gen yon grand pèkisyonis de renome mondyal ki tou senpleman li soud. Li soud, li son grand pèkisyonis, li koleksyone yon seri de pèkisyon atravè lemond. Depi l te gentan wè son nouvo pèkisyon, pe enpòt peyi a, li genyen li lakay li, se tankou yon mize. E li travay nan, li travay sou vibrasyon. Li travay sou vibrasyon pèkisyon yo. Donk se yon moun k ap al fè kou nan konsèvatwa. Se yon moun ki travay avèk òkès filarmonik kòm solis. Pou nou retounen nan kesyon ankadre atis yo, fòmasyon militan an, li pa sèlman rete nan kesyon sansibilizasyon sou enklizyon, ni rankontre atis yo, ni fè rechèch sou sa, aprann pedagoji sou sa. Nou ale nan kad yon fòmasyon global sou kesyon dwa moun avèk, gras a yon patenè ke nou rankontre, ki se Asosyasyon Aksyon pou Lenklizyon e Lemansipasyon Sosyal avèk Steeve Grandjean, ki se yon militan dwa moun. Donk, yo menm, nou rankontre yo nan kad yon aktivite ki fèt chak vandredi, ki se Koze Moun, kote yo brase yo lide sou yon pakèt bagay. Sou aksesibilite, sou kesyon LGBT, sou kesyon vodou, sou kesyon seksyalite, sou yon dividal pwen. E yo te konfye nou ke efektivman, se pa sèlman pale, milite, eksetera. Atizay la s on chwal batay ki tèlman pwisan, ki tèlman gen fòs, li pi fasil pou fè pase yon mesaj atravè kèlkeswa atizay la, dans. E yo menm yo vin enterese pran kou dans. Yo vin enterese pran kou chan. E pandansetan, responsab la, li pral fè kou dwa moun, pou atis fanm n ap ankadre yo. Donk ankadreman an se yon ankadreman total vrèman ke ki se yon travay ki merite fèt pou nou fòme atis yo sou wòl yo anndan sosyete a, sou posiblite ki ofri a yo menm, sou rezo yo kapab kreye, solidarite. Dakò. Nou ankadre yo tou nan kesyon kreye mwayen lojistik, kreye mwayen ekonomik tou, paske nou, nan kad pwojè a, Atis Fanm Pote Ayiti, nou ofri sibvansyon pou moun ki gen albòm, pa egzanp, pou yo anrejistre yon chante, pou nou fè shooting pou chante sa, epi pou nou pèmèt yo fè pwomosyon pou travay sa. Donk nou gen, pa egzanp, Fameuse Maude, nou gen Magounda, nou gen Naomi Fell tou k ap fè yon travay sou Haïti vers l'Afrique. Donk vrèman sa, se youn nan pi gwo blokaj atis yo, kesyon finansman, kesyon mwayen. E ki bloke w nan kesyon karyè ou, paske ou oblije nan chèche, an menm tan ou oblije rete travay nan ou menm, travay konekte a ar ou. E dènye ankadreman ke nou ofri, bon, pratikman nou pale de li deja, men se kreye yon kominote. Se fè de moun ki te youn t ap kontwale lòt san yo pa janm pale, se fè yo kapab panse nan kad yon pwojè dwa moun, kijan nou pral kolabore a lon tèm. Donk nou kreye rezo solidarite sa, non sèlman ant atis yo, men avèk lòt enstitisyon ki nan kesyon dwa moun, ki vrèman bezwen atizay kòm non sèlman atizay, men e fòmasyon pedagoji tou, edikasyon, pou travay pa yo avanse. Epi n ap remèsye tout kolaboratè nou yo ki ofri èd yo, ke se swa pou lokal, ke se swa sèvis yo, ke se swa konsèy yo. Lira École de Musique, Mac Quality, Loli Makeup, Zilex Création, Ready Image, Ben's Photograph, e Vodoula, Foula Vodoule, e Welele Doubout, ki pèmèt nou la jodi a, ki ba nou yon pakèt èd nan Zili Bar Restaurant, Iceberg d'Or avèk Restaurant des Amis, e vwala. San n pa bliye SMS Création. N ap remèsye yo David Duverseau ki ba nou de superbe foto jan nou wè l sou banner la, ki jere medam yo trè byen, donk vwala. Mèsi anpil!